OIM soti yon nòt kote ke li fè konnen ke yo p ap pran dokiman dijital ankò e apati de 2 jen. Poukisa? Paske nou deja konnen deja kijan ke Ayisyen fonksyone. Imedyatman ke nou jwenn yon opòtinite, e nou tou eseye itilize opòtinite sa pou nou pwouve ke nou pi gen nanm ke tout moun. Se ke se sa. Gade, OIM te fè tout sa ki depann de li pou ke l te ka rann kesyon de dokiman ke moun Brezil la ap voye Ayiti yo, te ka rann yo pi fasil. Li fè ke tout moun mete so dijital, sinyati dijital sou dokiman yo. Sa rann ke gen anpil moun, gen anpil ajans ki itilize menm dokiman sa yo, yo pa vle al CAF, voye moun yo al kaltòl yo. Yo eseye fè fo dokiman voye bay OIM Ayiti. OIM fè konnen ke li resevwa anpil, anpil fo dokiman sa yo. Yo mete fo so sou dokiman. Sa rann ke OIM vin dekouvri sa, yo vin tounen avèk sèvis de DHL la. Kounye a, tout dokiman, apati de 2 jen, tout dokiman ou menm ki pral bezwen voye bay yon fanmi w Ayiti pou al depoze, y ap oblije pase pa DHL al peye pil kòb e pran pil tan pou yo rive Ayiti. Paske dèfwa se nou menm Ayisyen, nou menm k ap fonksyone a, ki sipoze konnen kisa nou vle. Si OIM mande dokiman yo sipoze rive dijital, poukisa ke nou asèpte yon moun ki di nou ke l ap fè nou jwenn li san ke nou pa al mete so a kaltòl yo isi Brezil vre? Se nou menm k ap rann ke tout bagay ki fasil pou nou, se nou menm ankò k ap rann li difisil. Imajine ke viza Brezil, gen anpil moun ki jwenn viza Brezil. Konsa tou gen ajans ki fè konnen ke y ap ba w viza, yo pran paspò nan men w pou yo mete viza pou ou. Apre sa yo mete viza, epi konsa tou ou kapab pase avè l, konsa tou ou kapab pa pase avè l. Ou menm fòk ou met nan tèt ou imedyatman ou pa al depoze nan anbasad la, konnen viza sa k ap nan men w lan se yon fo viza l ap ye, paske ou pa al depoze nan anbasad la. Se nou menm ki pou eseye, se nou menm ki pou eseye e jwi de benefis ke nou gen nan men nou yo. Paske se rezon sa ki fè n ap toujou jwenn difikilte nan kèlkeswa sa ke n ap fè. Imajine gen anpil moun ki te konn ap fè viza, demann viza Ekwatè. Pa rapò avèk fo dokiman, yo vin egzije plizyè dokiman anplis toujou. Sa rann ke l bay lòt moun ki te vle fè sa difikilte.